Pa gen lòt pate ki pi gou ke pate ayisyen. Hello guys! Kòman nou ye? Jodi an nou pral prepare yon pate ayisyen ansanm avè m. But, you know, gen moun ki rele li pate kòde, gen moun ki ba l lòt non, but mwen menm se konsa m rele l, m rele l pate ayisyen. So, m ap kòmanse pa prepare engredyan yo. M ap bat farin nan first, epi apre sa m al, you know, prepare engredyan m ap met anndan l yo. So, m ap ajoute aransò ladan l, zonyon, ze, sosis, epi pwavon avèk chou kawòt. So, m ap melanje tout ansanm pou m kapab, just mwen fè l konsa m kapab bay chou a koulè. So, avèk yon ti, just yon ti gou pou ba l plis flavor. So, la m p ap kite chou a rete twòp pou l kuit twòp. So, paske m pral fri pate an. So, la m ap prepare pate an, mete bagay anndan. Nou wè kòman pate a jòn. E pa ti gou pate sa te gou. You need to try this.